Vizyon mond lan. Vizyon mond lan, yo di ke se fason ke nou wè mond lan. Se linèt ke nou mete nan je nou chak jou pou nou fè yon chwa ou yon lòt. Se yon seri de presipozisyon oubyen de sipozisyon ki kontwole lavi nou, ke nou vle l ou non. Yo gen dwa se manti ke nou kwè ladan l oubyen se verite ke nou kwè ladan yo. Men toudmenm, nou tout genyen yon vizyon mond. Men genyen anviwon 4 kategori ki pi gran nan vizyon mond yo, ki se vizyon mond fondamantal yo. Genyen teyis, natiralis, panteyis avèk deyis. Yon teyis se yon moun ki kwè ke gen yon Bondye, yon kreyatè espesyal. Men yon panteyis li menm, li pa kwè nan bagay sa. Li kwè ke lemond antye an swa se yon Bondye. Men nou genyen lòt toujou, nou genyen deyis yo menm ki kwè ke yo ka kwè ke gen yon Bondye ki kreye mond lan, men yo pa oblije kwè egzakteman ke se Bondye kretyen an oubyen se Bondye islam lan. Men tou genyen natiralis yo menm ki kwè ke sa nou wè a, kote nou ye a, jan n ap viv la, se sa sèlman. E lavi se matyè e ou fin mouri, se tou, pa gen anyen ankò. E gen anviwon 72 pousan ameriken ki di ke yo se kretyen, men gen anviwon 12 ki pa konn kisa yo ye, men gen anviwon 12 pousan tou ki di yo menm men nan kisa ke yo kwè. E de la menm fason, nou gen peyi tankou Ozetazini ki domine predominamman pa kretyen, men nou gen Lachin ki domine predominamman pa ate, paske se konsa peyi yo a yo menm yo fonksyone, men nou gen Laswèd avèk Japon tou ki nan menm kategori a. Nan menm kategori sa yo, nou gen atravè lemond, gen lòt peyi ki di se sa yo menm yo ye tou. Nou gen peyi tankou Etazini ki domine pa kretyen, nou gen Ewop ki domine pa twa kategori sa yo, islam, kretyen epi jidayis. Nou gen Azi li menm ki pa vrèman gen yon kategori fiks. Li se yon bouyon rechofe. Li genyen tawoyis, islam, kretyen e boudis ladan l. E paske kilti pa yo yon ti jan diferan, men toudmenm paske gen yon peyi tankou Lachin ki egziste ladan l, nou kapab wè pou ki rezon ke Lachin li menm avèk diktati ke li genyen ki etabli lakay li a, e lefè ke se konsa sistèm peyi l la ye, se sa k fè peyi pa l la li plizoumwen ate. E m espere ke ou menm ou konnen kisa yon vizyon mond ye jodi a. E ou kapab idantifye nan ki kategori ke w twouve w. Se swa w twouve w nan teyis, deyis, panteyis, osinon nan natiralis. Men kèlkeswa sa w ye, ou kwè nan yon bagay, e sa w kwè a, li defini fason ke w.